plas piblik, inivèsite, biwo de Leta. La violence a franchi les murs, elle a contaminé nos espaces autrefois sécurisés. Elle est sans destination apparemment. L'élite intellectuelle et économique, étudiants, professeurs, investisseurs, cadres publics et privés sont exilés par l'instabilité. Quelle famille haïtienne ne compte pas une victime de kidnapping, de meurtre, d'exil forcé? Quel secteur économique n'a pas été sinistré? Nos aéroports se vident, nos ports s'endorment. Nos Madan Sara ne peuvent plus traverser d'un département à un autre. L'inflation dévaste les foyers. Le chômage pulvérise les repères. Et que dire de l'Université d'État d'Haïti? Elle est aujourd'hui l'un des symboles les plus criants de l'impact de cette violence aveugle. Les 11 entités de Port-au-Prince sont toutes touchées. Des structures vandalisées, pillées, inaccessibles. Des milliers d'étudiants, des centaines de professeurs et des membres du personnel administratif dans l'impossibilité de poursuivre leur mission correctement. La faculté linguistique appliquée abrite à ce jour des centaines de déplacés. Le rectorat de l'Université d'État d'Haïti, déjà exigu, tente de remplacer les espaces disparus ou contrôlés par les gangs avec des moyens limités. La survie de l'UEH en tant que Mèsi, mèsi, mèsi. Monsieur le Président du Conseil présidentiel de transition, l'économiste Fritz Alphonse Jean, Madame, Messieurs les conseillers présidents, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Messieurs, tout protocole compris. Jodi a fè 222 lane depi zansèt nou yo nan Lakayè te kreye drapo a. Se pi gwo senbòl, siy linite pou te ban peyi sa. Jodi a, malgre nan gwo katchouboumbe ke n ye, Konsèy prezidansyèl de tranzisyon an, gouvènman an, otorite lokal yo, depatman an, kontan pou nou komemore 222 lane sa a nan vil Kap Ayisyen. Mèsi. Mèsi. E kounye a la, m ap envite majistra Okap lan pou l pran lapawòl, pou l di byenveni nan vil Kap Ayisyen. Mesdames et messieurs, les membres du Conseil présidentiel de la transition, Monsieur le Premier ministre, Mesdames, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux, chers représentants des forces de l'ordre, Mesdames et Messieurs les délégués, autorités locales, Mesdames et Messieurs, à vos rangs, titres, grades et qualités, distingués invités, chers compatriotes, amis de la presse, en ce jour solennel, nous nous rassemblons pour célébrer le 222e anniversaire de notre glorieux bicolore, créé à la Cayenne le 18 mai 1803. Ce drapeau, bien qu'un simple emblème, est le fruit d'une prise de conscience collective et d'un engagement révolutionnaire. Celui-ci de vaincre l'oppression coloniale et d'affirmer. Mesye Premye Minis, Mesye lè Minis, Majistra vil Okap la, delege yo e tout otorite ki la. Pèp ayisyen, sitwayen, sitwayèn vanyan. Jodi a, tout moun ki la, ke moun ki ap di viv, ke moun ki ap di aba, yo tout konnen kòman nou fè rive kote ke nou ye la. Tout moun ki la konnen kiyès ki mete zam nan men jenn gason, jenn fanm nan Pòtoprens pou nou rive kote ke nou ye la. Tout moun ki la konn sa. Pa gen okenn moun k ap pran nan okenn blòf la. Tout moun ki la konn sa. E nou konnen non moun yo ki mete nou nan sitiyasyon sa. Rankont nou jodi a sou plas Dam Kap Ayisyen, lè n ap selebre 222 zyèm anivèsè drapo a, ki charye anpil lide, ki charye anpil souvni, men tou anpil senbòl. Yonn nan gwo senbòl ki makonnen ak selebrasyon sa a, se senbòl libète. Apre 12 lane batay ki te gwosè drapo sa a, gwosè eritaj sa a, n ap selebre jodi a nan divès kote nan monn nan. Li charye tou tout senbòl inyon tout pitit peyi a, tout koulè, tout kouch, pou te rive rache kokenn chenn viktwa sa a. Li senbolize tou yon idantite, idantite nou kòm pèp ki pa janm fè bak devan okenn difikilte, okenn entimidasyon non plis, ki pa ezite fè gwo sakrifis pou libere nanchon an, pou libere frè ak sè nou yo devan kèlkeswa danje li rankontre sou chimen li. N ap selebre jounen sa a ak yon santiman ke travay la kanpe nan wout, nan wout chimen zansèt nou yo te trase pou nou. N ap selebre l ak yon santiman bouch pa dou, bouch nou anmè. Bouch nou anmè paske nou poko rive simayen libète zansèt nou yo te batay la, batay pou li nan tout rakwen peyi a. Nou poko rive pote lavi ak byennèt pou tout sitwayen, tout sitwayèn sou bout tè a. Nou poko rive konstwi yon nanchon kote prensipal misyon li se travay pou mete peyi a kanpe. Yon peyi kanpe kote popilasyon l ap viv avèk diyite. Selebrasyon jounen sa a, se jounen memwa zansèt yo. Sa vle di tou, se yon jounen pou n brase lide sou batay zansèt yo, sou batay yo te mennen pou mete do sistèm esklavajis la atè. Sa, li monte, l pase nan Lwès, travèse l al Repiblik Dominikèn, l al an Frans, l al Ozetazini. Se ak sa n ap goumen jodi a nan peyi Dayiti. Nou di moun Pako, moun Kafoufèy, moun Kwadèboukè, moun Laplèn, moun Matisan, Fontamara, moun Fesi, moun Savyen, moun Tit Rivyè, elatriye. Mizè nou gen pou l fini, n ap travay pou sa san pran souf. N ap tou pwofite salye polisye yo ki nan gwo batay pandan n ap pale la. Polisye yo ap batay nan Fisi. Nou mete chapo nou byen ba devan yo. Menm jan pou salye fòs lame a ak zanmi kenyan yo ak tout lòt kò yo k ap mennen batay la pou anpeche kansè ensekirite sa gaye nan tout peyi a. Selebrasyon jodi a se selebrasyon lespwa ki detounen nan lespri popilasyon an, ki detounen nan tout peyi Dayiti. E se peyi sa a nou vle konstwi. Desizyon nou pou nou vin selebre ak moun nan Nò jodi a pa pran ak kè kontan. Kè nou sere anpil pou divès rezon. Nou tande divès kritik yo. Tankou nou di l nan KPT a, nou pa soud, nou tande. Tankou nou toujou di l, chimen an long, men nou gen pou nou pote bòn nouvèl. E bòn nouvèl la ap rive byento sou peyi Dayiti. Nou vin selebre ak nou nan vil Okap. Nou kontan wè jan popilasyon an ap ekspoze talan l nan fwa ke y ap fè a. Nou ta renmen nan menm moman an tou selebre ak moun Akayè, nan Pòtoprens, nan Jeremi, nan Jakmèl, nan vil Okay, nan Pòdpè, elatriye. N ap pwofite di moun Akayè, san nou pa bliye moun Ti Rivyè, Savyen, Sodo, Mirbalè, nou nan kè nou, nou nan lèspri nou. N ap vini yon jou ki pa twò lwen. E anpil efò ap fèt pou nou rive Akayè nan jou ki pa twò lwen. Lènmi yo ap mete anpil kwenna, anpil pikan kwenna sou wout la, men n ap travèse yo. Gouvènman an debloke, jan nou tande a, 300 milyon goud pou selebre fèt drapo a atravè peyi a. Se pa pou Okap. Okap gen 40 milyon goud pou fè asenisman, paske vil Okap ap nwaye anba fatra. Se pou travay sa yo a fèt e gen lòt travay. Menm jan ke nou wè travay la kòmanse fèt bò litoral la, se konsa pou travay la kontinye fèt avèk lajan ke nou bay pou vil Okap sa a, travay la fèt bò zòn Odikap. Malgre sitiyasyon malouk popilasyon ap viv, n ap selebre tou idantite nou kòm pèp. Pandan drapo t ap koud nan Akayè an 1803, sòlda yo te kòmanse ap selebre viktwa pandan batay la t ap mennen sou divès chan batay nan Vètyè, nan Ravin a Koulèv. Jounen jodi a, pandan n ap selebre nan divès pwen sou teritwa, nou envite popilasyon an kòmanse reflechi avèk nou sou koumen, sou kouman ap retounen nan katye nou, nan kay nou, pandan tout batay la ap mennen nan Mirebalais, nan Kenskòf, nan Kafoufèy. N ap gade lavni ak yon seri de dispozisyon nou pran pou resevwa timoun yo met zam nan men yo, nou bay yo lòt chimen. Fanm, tifi, yo matirize, yo vyole, n ap louvri sant pou nou ankadre yo. N ap pran dispozisyon tou pou Leta pi transparan nan tranzaksyon ke l ap fèt nan ladwàn, nan DGI, nan imigrasyon. Sant dapèl nou te anonse a pou moun ki ap vin chèche sèvis nan men Leta fini. L ap fè premye esè l semèn sa a. Pale ak komite pilotaj la sou kesyon konstitisyon an, sou patisipasyon moun ki pi jenn nan lavi politik peyi a. Pousantaj fanm obligatwa nan pòs elektif yo, il fò ke l ogmante. Pou nou genyen yon lòt peyi, il fò ke relasyon Leta ak rès sosyete a chanje. Nou pa ka genyen yon Leta ki otaj 3, 4, 5 grenn moun anndan peyi Dayiti ankò. E se pou sa ke n ap batay. E se pou sa gen anpil bri tou ki ap fèt yon seri de kote anndan peyi a, paske anpil moun pa vle sa chanje anndan peyi Dayiti. Se pou sa jodi a, nan okazyon selebrasyon 222 zyèm anivèsè bikolò nasyonal la, nou twouve li nesesè pou. pou fè yon apèl istorik la nan non zansèt yo pou chak grenn konpatriyòt ayisyen k ap tande nou nan moman sa. An 1791, zansèt nou yo ta pral make listwa nan yon gwo kokennchenn rasanbleman nan lakou Bwa Kayiman, kote yo jire 77 fwa 7 fwa yo p ap kontinye viv nan esklavaj ankò. Nan jou ki te 18 me 1803, zansèt nou yo te pran randevou nan lakou Akayè pou yo te kreye premye drapo nou an, ki alepòk te senbolize divòs ak drapo kolon yo. 222 zan aprè, KPT a pran randevou on lòt fwa ankò devan nanchon an, nan lakou Kap Ayisyen, nan yon peryòd ki difisil anpil e ki san presedan nan tout istwa peyi a. Kote KPT a, nan jounen 18 me 2025 lan, vini envite peyi a, atravè tout sektè yo nèt, san nou pa neglije frè ak sè nou ki nan dyaspora a, pou nou reflechi ansanm sou nesesite yon gwo fowòm nasyonal nan lide pou ke ansanm e san ipokrizi, nou ta rive degaje yon konsansis souvren ant pitit peyi a nan objektif pou nou rive mete fren ak sitiyasyon difisil ke nou twouve nou nan dènye 4 dènyè deseni sa yo. Fanm ak gason vanyan, leve kanpe. Pwofesè ak elèv, leve kanpe. Pa gen dòmi nan je. Kay ki gen granmoun pa pran dife. Gen anpil nan nou ki abandone batay paske yo esoufle. Fòk nou tounen. Sezon lapli a kòmanse. Nou bezwen tout pitit tè a. Nou bezwen tout pitit peyi a nan travay rache move zèb. Konbit la pral kòmanse pou simen bon jan plan nan tèt pou pote lamanjay nan kay nan jou k ap vini la. Kòn lanbi a sonnen pou elèv yo, pou pwofesè yo, pou direktè yo mete yo ansanm pou rive mete kanpe on lòt kalite lekòl pou mete sitwayen nan travay rekonstriksyon peyi a. Mettons-nous ensemble au travail, car nous allons et nous devons gagner la bataille. Ceux qui hésitent encore, venez nous rejoindre, car le pays a besoin de vous. Ceux qui ont abandonné le combat, revenez, la nation vous attend. Ayiti p ap peri, Ayiti p ap peri, yon sèl drapo, yon sèl pèp. Merci beaucoup.